Bom dia ou boa tarde, meu nome é Wisney Mendes. Na aula de hoje vamos ver o verbo ser, ok? Verbo ser. E vamos ver a conjugação, vamos ver alguma conversação também que vai entrar o verbo ser, o verbo ter, enfim, tá? Mas antes disso, eu peço por gentileza que você curte esse vídeo e se inscreve no nosso canal, que vai ajudar a gente a ter um pouco mais de visibilidade, tá? Muito obrigado e vamos direto na. Bon, nou tounen jan nou te di w ke nan kou jodi an nou pral wè anpil bagay tankou vèb ser ki se vèb pou eksprime nasyonalite, pwofesyon, e yon bagay k ap dire, ok? E temos o presente do verbo ser. E eu sou, tu és, ele é, nós somos, vós sois, eles são. E, men pa bliye nan premyè kou an nou te wè nan plas tu yo itilize você, você, sof ke li akòde l a twazyèm pèsòn vèb lan. Ok? Epi nan plas vós nou itilize vocês, sèlman nou met s dèyè l. La l você, epi la li vocês. Sèlman li mande ke pou l akòde avèk twazyèm pèsòn vèb lan. Donk, ou p ap gen vós sois la, men w ap gen vocês são, vocês são. Donk, se mo sa yo plis itilize, se pwonon sa yo plis itilize nan pòtigè an. Donk, tu an, li la, ok, gramatikalman, li la, men ou pral wè kote ke yo prèske pa itilize ni tu, ni vós. Nou te wè sa nan premyè kou an. Si w poko gade premyè kou an, fè yon tounen, al gade premyè kou an, epi pou w ka pa rete dèyè. Eu sou, tu és, ele é, nós somos, vós sois, eles são. Ok? São. Ok? Nou genyen tou pretérito perfeito. Ok? Donk, pretérito perfeito se yon bagay ki pase. E si w al gade w ap wè pretérito perfeito, vèb ser, li menm jan avèk pretérito perfeito, bien sûr, pretérito perfeito, vèb ir. Donk, ou genyen eu fui, eu fui, fui, Tu foste, men menm ti règ você a pral antre la kote w p ap tande l, w ap tande yo di w você foi. Ok? Ou konn ap tande yon ti mizik, Você foi na minha vida. Donk, você foi. Ou pa tande atis la di tu, tu, você foste oubyen tu foste. Li difisil, ou pa tande l souvan. W ap sèlman mete ti règ você an epi w ap akòde la twazyèm pèsòn di sengilye vèb lan epi baton, w ap genyen yon bon konpreyansyon, w ap tande lè brezilyen pale tou, paske se li yo itilize. Foste, foi, ele foi, você foi, ele foi, nós fomos, nós fomos, nós fomos, vós fostes, Ok? Men ou pral gen menm ti règ m sot pale a ki pral antre la, kote w ap gen vocês foram, foram, padon, paske menm si w wè M sa tonbe la, men li gen yon son vo, èske vogal nou te ka di sa? Non. E, wè, donk li pa pwononse kòm volang non, folang non, men kòm folang. Ok, vocês foram, eles foram, eles foram, eles foram. Ok? Pretérito imperfeito. Ok? Kote nou genyen eu era, tu eras, ele era, men menm règ m sot di w você an, li pral antre nan plas ele a, l ap asosye l a ele, yo de a yo ap itilize menm vèb lan ki se twazyèm pèsòn di sengilyè a. Tankou w ap gen ele era, você também era. Entendeu? Donk, eu era. professor. Ok? Eu era professor. Você era professor. Ok? Donk, se trè senp. Ele também era professor. Nou wè diferans lan. Nós éramos, éramos, e pa éramos, se éramos pou aksan an. Donk, fò m respekte aksan paske son an moute, e li mande a haute voix pou m di éramos, vós erais, eles eram. Eram. Enteresan. Kisa? Ann pran egzanp, menm sa m sot di talè a, li reprezante la. Paske brezilyen an pa pale pou di w vós erais, li di w vocês eram. Ok? Vocês eram. Você era. Ok? Você era. Ok? Nou genyen tou o futuro do presente. E não esquece também, em português, existe o que a gente chama de futuro próximo. Pa egzanp, ou prèske pa tande brezilyen itilize futuro nan pòtigè, nan lang pòtigèz la. Pa egzanp, ou p ap tande fasil yon brezilyen di w, ah, eu serei. Men, w ap tande l di, pa egzanp, eu vou tal coisa, pa egzanp, ann pran egzanp vèb chegar. Chegarei bem cedo amanhã. Olye l di chegarei bem cedo amanhã, l ap di pito eu vou chegar bem cedo amanhã. Ou wè kote li pa itilize prezan, fiti prezan, li itilize sa nou rele futuro próximo. E le plus souvent se li w ap tande an pòtigè. Li ra pou w tande yon brezilyen di w eu serei, ah, ele será, ele será. M panse la se será, m fè yon erè la, men m panse ke n ap konprann, se será. Será. Ok? Donk, nou gen nós seremos, vós sereis, eles serão, serão. Ok? Si ou bezwen plis enfòmasyon sou vèb, nou kite sit sa tou, ou ka ale pou al pran plis esplikasyon sou vèb, pou al wè konbyen tan, kòman yo konjige, antre sou sit sa, epi w ap genyen plis enfòmasyon. Men, atansyon, kou a poko fini non. M te ba w sa a toujou. Nou genyen yon ti pratik. Bon, pa pratik jan nou di la. Yon ti konvèsasyon. Ban m li ti konvèsasyon sa a pou ou. Bom dia. Meu nome é Wisner Mertidos. Venho do Haiti, eu tenho 25 anos. Sou informático e professor de português. Eu estou aqui há 3 anos, ok? Mas ainda não consegui emprego. Ban m reli pou ou. Bom dia. Meu nome é Wisner Mertidos. Venho do Haiti. Eu tenho 25 anos. Eu sou informático e professor de português. Estou aqui há 3 anos, mas ainda não consegui emprego. Donk, kisa w reprezante la? Vèb èt. Donk, pou eksprime nasyonalite, non. Bon, m p ap di non, an di idantite. Pwofesyon, ou bezwen konn vèb ser. Ok? Ser. Bom dia, meu nome é Wisner. Si m pa t vle di meu nome é Wisner, m te ka di eu sou Wisner. Men m plis renmen itilize l eu sou lè m tou devan moun nan. Ok? Pa egzanp, m tou devan moun nan, epi m di eu sou tal pessoa. Sa pral depann de ki kontèks n ap pale a, depi ki valè tou e konvèsasyon an genyen. Donk, pou pwofesyonèlman, ann itilize meu nome. Bom dia, meu nome é Wisner Mertidos. Venho do Haiti, eu tenho 25 anos, sou informático e professor de português. Eu estou aqui há 3 anos, mas ainda não consegui emprego. Ou wè, vèb veni parèt la a, vèb genyen, ok, ki eksprime kòmsi pou bay dat de nesans, ou bezwen konn vèb sa a, li parèt la a, vèb ser parèt la a, Ok? Epi ou gen vèb estar ki parèt la. Donk, vèb estar se yon bagay ki eksprime yon bagay ki yon tan pasaje, yon bagay ki p ap dire twò lontan. Tankou, eu estou aqui há 3 anos, mas amanhã pode acontecer qualquer coisa e eu vou embora, entendeu? Por exemplo, amanhã eu decido, tipo, voltar ao meu país. Então, há 3 anos que eu estava aqui, era passageiro, entendeu? Então, eu quero voltar para o meu país. É por isso que eu falo que o verbo estar, ki se premyè pèsòn di sengilye ki reprezante la, o prezan de lendikatif, ki se estou, aqui há 3 anos. M pa ka di sou aqui há 3 anos. Sa pa fèt. Paske règ la li respekte. Donk, estou aqui há 3 anos, sou aqui há 3 anos, li pa egziste. Poukisa? Sou, règ lan menm, ni an espanyòl, ni an pòtigè, li di l ke sèl se yon vèb iregilye ki eksprime yon eta pèmanan. Ok? Donk, estar, kontrèman, ki se yon vèb regilye ki eksprime yon eta pasaje. Pa egzanp, eu estou doente. Eu estou doente. Donk, se mwen menm ki malad. Men, malad, m pa ka fè vi m malad. Ok? Donk, demen m ka geri, apre m fin di sa, m ka geri. Pa egzanp, eu estou com fome. M grangou. Men imedyatman m manje, m p ap grangou ankò. Donk, grangou an, li menm, l ap pase. Yon lòt ti konvèsasyon. Bon, boa tarde, aluno. Boa tarde, Wesley. Como você está? Eu estou bem, graças a Deus. E você? Eu estou ótimo. Vai ter aula de português? Vai ter aula na segunda-feira? Ainda não sei se vai ter, mas qualquer coisa eu te aviso. Muito obrigado, professor. Tchau. Donk, se sa yo bezwen. Kèlkeswa lang ou vle pale an, ou dwe, kòman m te ka di sa, fokis sou 30 pousan omwen gramè epi 70 pousan pratik konvèsasyon. Epi w ap wè ke ou pale lang lan trè vit. Ok? Donk, m panse ke se te yon plezi pou n te prezante kou an pou ou. E nou vin avèk kèk ti mo tou, kòman pou se mo itilize nan fen konvèsasyon. Ok? Lè w ap separe a yon moun, tankou lè m di lè w ap separe, e pa kite m voye w al kite non, e avè mennaj ou mari w, men lè w ap, pa egzanp, ou te nan yon wout a yon moun, epi nou chak ap fè yon wout diferan. Donk nou toujou gen yon ti mo de separasyon. Nou konprann sa m vle di. E la a ou vin jwenn obrigado, ki vle di mèsi. Ok, sa depan de kòman konvèsasyon an te ye. Ou di moun nan obrigado epi w ale. Tchau, orevwa. Ou gen até mais, ki vle di pwochènman an kreyòl. Ou genyen até amanhã, ki se jiska demen, a demen, jan nou konn di l an kreyòl. Até mais tarde, a pli ta.